Maestro pa m, aswè a m ap pase yon bòn nwit. Sa w di m la a? Adye! M ap pase yon bòn nwit maestro, e konnen w pa ta konnen. Ou konnen, ou konnen sè Polat, sè Polat ki t ap fè m, ki t ap fè m pale avè w. Ok. Sè Polat, paske m te swaf pale avè w maestro. E m te, sè Polat se zanmi mwen, li te ban m kontak ou wi men m byen kontan se nan emisyon an pou m rele w aswè a la. Ou fè l anlè chal. Ou pa fè l anba chal, ou fè l anlè chal. Amen. Maestro, e mwen menm mwen se frè Yonel, kòm mwen te di nou se mwen ki chante yon konba ret yon konba. Maestro, mwen rele w la paske Ayisyen sitou pa janm onore moun nan vivan. Se nan lè moun nan mouri y ap onore l. Mwen menm, e m t ap santi m byen, m t ap santi m byen, e m t ap santi m konfòtab pou m ta wè yon jou w ap pase men nan tèt mwen. Alelouya. N ap mande Bondye pou mete. Wi, mwen flate. Mwen flate gras k anndan w lan maestro. Mwen flate l. Ou konn sa k fè sa? M te gen 3 moun mwen t ap swiv. M te gen 3 moun m t ap swiv nan jenès mwen. Kounye a m gen 43 zan. Men m gen 3, m gen 3 moun m t ap swiv nan jenès mwen. Wi. Se te ou menm. Se te ou menm avèk Pastè Locha epi Julien Janvier. Amen. Pastè Locha, Julien Janvier. 3 moun sa yo. Men ou menm m te konn tout albòm ou yo nèt. M konn tout mizik ou yo, tout mizik ou yo nèt depi m ti jèn, ti 4 4, m aprann tout mizik yo nèt pa kè pou m chante. Ok. Enben, si m byen konprann la, lè m ale m gen ranplasan. Non, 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 ou fè ranplasan, m pa, ou fè ranplasan. Non, se pou sa ou fè ranplasan. E si w pa t fè ranplasan, ou konprann, m pa t ap wè ministè w kòmsi se yon ministè beni. Men w fè anpil moun. Ou fè anpil moun san w pa konnen. Moun ou pa konnen yo plis pase sa w konnen. Amen. Yo plis pase sa w konnen. E mwen menm, mwen rele la maestro espesyalman sèvitè, sèvitè, e pa, m ba w love la tou wi sèvitè, men maestro a lonè la. Eskize m. Non, men tande, tande, gon bagay pou moun yo konprann. Mwen menm se yon asistan teknik mwen ye nan show a. Se yon show maestro li ye. Se yon misyon m ye. Tout bagay yo e pou maestro, pou nan non Bondye. Amen, amen. Maestro, Maestro m renmen w m baw love la paske nou te trase wout la pou mwen nou te trase wout la pou mwen jodi a mwen mwen gen 29 ans mwen gen 29 ans a mikwo a ou menm ou gen 50 ans ou prale sa vle di m ta renmen w pase men nan tèt mwen epi pou m ka fè 50 lan ale Ebyen m pase l an espri o non de Jezi an atandan nou rankontre an chè an os. M resevwa l, m resevwa l. Ou konnen, men sa k make m ankò nan ministè w, Maestro. Depi m ti kapkat m ap grandi, m poko janm tande non w ap lonmen mal. Sa se yon gwo bagay. Sa se yon gras, wi. Sa se yon gras, wi. Gwo temwanyaj, sa e mwen menm nan, alò m gen 43 an, sa vle di m kòmanse avanse an aj. Sa vle di, depi m ap tande w, Maestro, m poko janm tande yon jou yo te di m Maestro Jean René Charles te fè yon bagay ki mal. M poko janm tande non. Okontrè, yo fè w mawon. M konn tout lè yo te fè w mawon yo. Men, ou menm, ou se modèl mwen. Ou se modèl mwen. M te di Sè Polat sa yon jou pou m ta rankontre w. M ta rankontre w epi m se òfèv. E òfèv mwen ye. M ta fè yon bag espesyal pou m foure nan dwèt ou. Amèn. Nou tou marye. Piga gen bagay sèlman. Yo di maestro a bon gen bag. Yo di gason pa bay gason bag, men sa m t ap resi fè l pou m kapab onore w paske se li m ka fè. Se li m fè, m t ap fè l pou m onore w. Chak fwa w ta gade dwat ou ta di se ou pitit ou k onore w nan sans sa. Amèn, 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 amèn. Bon, lan ki kote w ap koute nou la? Jis ki kote? Ayiti m ye maestro, Ayiti m ye, Ayiti m ye, e la m ye, la m fèt, la m ye aktyèlman, m Ayiti. M Ayiti men m t ap veye okazyon sa a pou m te ka montre kòman ke m renmen w. E se pa sèlman pawòl, men m ap priye tou pou ministè w paske n ap veye lafen an, n ap veye fen an tou. Sa a se lesansyèl la. Se lesansyèl la, se veye. Jezi di w veye epi priye. Sa vle di n ap veye pou lè twonpèt la sone, pou zòrèy nou pa bouche pou nou tande l. Paske l di dans un clin d'œil, au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ah wi. E nou. E si ou pa pase nan premye rezirèksyon, yo mèt di nou chire. Nou chire, wi. Dezyèm nan pa fasil non. Maestro, maestro, anvan m ale, anvan m ale, m ta vle w ban m yon ti sekrè, paske mwen wè malgre tout tan m ap tande, bon, ou gen prèske 50 ans de ministè, men vwa a toujou ret menm jan. Sa k fè sa? Monchè, Letènèl la gen yon lwil nan gòj mwen la chak. Yon lwil gras ki rele gras. Amèn, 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 amèn. Yeah, paske Maestro pa gon dlo cho l bwè chak maten, li pa gon siwo myèl li bwè chak maten, li pa gon te, paske m ap viv avè l, nou nan kay depi 3, plis ke 3 zan, m pa wè Maestro gon sèl ti kafe l m konnen l pa neglije. Vwa a pa janm tranble, vwa a toujou ret jèn gason an, depi nan albòm Sa latè, ou konprann, Jezi pral jije kriminèl, tout sa, m tande vwa a menm jan. Jiska mwen bezwen ou wè se menm moun, se menm otè a. Sa menm, se menm bagay la. E nouvo mizik sa yo w ap fè la, se nan laj sa w fè yo, bon, ou pa tranble, ou pa anyen, se sa m te bezwen konnen. Mwen renmen sa w di an nèt, ou pa tranble. Wi, nèg pa tranble non. Paske lè moun rive nan laj sa yo, ou konn tande moun nan pa menm ka pale, l ap tranble. Mwen m te bezwen konn sekrè a, kòm ou di m 75 ans, frè m. Ebyen, m ap priye l pou l lage yon ti lwil nan gòj mwen tou. Wi, monchè, pandan w di sa, maten an m t al vizite yon legliz advantis. Lè m rive, yo te envite mwen, te gen yon jounen espesyal, epi lè m rive, epi yo te ban m mikwo, m ap pale, m di m gen 50 an depi m ap chante, moun yo di, o, m konnen w pako gen 50 an laj wi. Non, maestwo, ou pa menm sanble 50 an non. M di, monchè, m gen 64, m gen 74, m pral gen 75 wi. Li di, o! Non, sa se, kisa w fè? M di, Letènèl la gen yon lwil gras chak maten, li benyen m avèk gras li. Ok, e mizik ou di se ou ki chante l la, se yon konba. Ret yon konba. Yon konba ret yon konba, wi. Se yon mizik m wè plizyè moun chante l wi, okontrè m wè yo fè yon rabòday avè l nan radyo bò isi. Yo fè tout bagay, nèg yo fè tout bagay avè l nèt wi. Wi, depi chante yo gen, depi chante yo gen yon ti jan, yon ti jan cho, gen pawòl ladan, yo fè sa yo vle avè l. Tankou. Ou menm, ou menm, ou menm, e pou e di m ta di w konbyen rabòday yo pa di. Bon, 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 pè Barbecue ap chante antèman, ap chante maestro. Wi, pè Barbecue chante antèman, Jezi frè je kriminèl. Mwen rele pastè Babe. Pastè Babe, m salye w wi, sèvitè. Kenbe la. Sèl bagay Jezi renmen w Babe. Avèk mizik ou wi. Yeah. Mwen pastè Babe ap chante, ap chante oh latè kontwò fini, oh latè kontwò fini. Se l di jenès p ap renouvle kont. Ebyen antouka nou swete ke Bondye kontinye beni w. Epi m ta swete a chak lè ou gen yon ti chans ou kapab bay yon ti kòl epi paske ou konnen show a se lè samdi nou fè l 5 è pou 7 è kounye a. Jiska la nouvèl òd, yon lè petèt Bondye ap ban n posibilite nou ka fè l chak jou. Li granmoun li fè sa l vle. M ap abòne ak paj ou. Amèn. Definitivman. M ap releye, m ap releye l tou paske m gon radyo an liy. M ap releye emisyon an. Ok. Degaje w frè m. Tout glwa pou Bondye. M gen pou m releye l nan lè sa yo, m gen pou m releye l paske m pa travay an maten, se 11 è minwi m fè priyè, 11 è pou minwi. Ok. Priyè kounye a la nan lè sa yo m ap tou, m ap tou jwenn chans pou m kapab releye w ou menm. Paske ou se nèg mwen, m renmen w anpil maestro.